Wè, ann ale pitit gason m. Avan ke m ba w de pwen ki kapab fè yon jèn fi tonbe nan bouzen, so m pral ban nou yon ti kout definisyon de bouzen. Alò, si w renmen definisyon w ap di ok, ou pa renmen w ap vin avè definisyon pa w. So yon fanm ki bouzen se yon fanm k ap mennen plizyè gason alafwa. Yon fanm ki bouzen se yon fanm k ap fè de rat mouri jan yo konn di l la nan yon twou. Yon fanm ki bouzen se yon fanm ki dakò fè echanj bòbòt li pou lajan. Yon fanm ki bouzen se yon fanm ki pa respekte moun ki nan vi l lan epi k ap mache bay lòt moun kouche l. So m pran tout definisyon sa a, e pa jis pou m kritike bouzen non men timoun, n ap bay ti definisyon pou nou kapab avanse avèk pwen an. Yon fanm k ap pede kite relasyon ki pa bon pou li pou l al antame l avèk lòt relasyon, pa yon bouzen. L ap chèche sa ki bon pou li. Li pa gen anpil gason nan vi l alafwa. Yon fanm tou ki renmen gason, ki gen yon grenn gason. Paske mwen menm m renmen gason, men m pa renmen plizyè gason alafwa. Premye pwen ki ka fè yon fanm tonbe nan bouzen, yon jèn fi, se enfliyans. Enfliyans, n ap pran dabò bò kote fanmi l. Si manman demwazèl sa a t ap mennen yon vye vi, ok, sa ka enfliyanse demwazèl lan tou. Dezyèm bagay, si manman demwazèl sa a tankou ap vann demwazèl sa, vle vann devan l, toujou vle di e gason sa m vle pou ou, menm ke demwazèl la renmen nèg sa wi, lanmou ki fè l avè l, men li menm li se lajan ke l wè, l ap di non, e fout frekan. Se nèg sa ke m vle pou ou. Se nèg ki gen lajan pou pran. L ap fè komès avèk devan demwazèl la. Sa ka vin enfliyanse demwazèl la tonbe nan bouzen. Kidonk, nou pran enfliyans bò kote manman, paran. Nou pral pran enfliyans bò kote zanmi. Moun nan ka wè zanmi l ap fè yon bagay epi li tonbe fè l tou. N ap fè yon lòt videyo pou nou kapab eksplike plis. Podyab jèn fi sa, li wè zanmi ap fè l, li fè tou. Pou ki rezon? Paske depi oparavan, li pa t gen yon granmoun. Paran l yo pa t mete l chita pou fè edikasyon seksyèl li. Sa vin rive ke li pa gen ekilib seksyèl, crâne nan vid, kèlkeswa gason an kapab lage l atè met bwa nan janm ni cheri. Kèlkeswa gason an ka kouche fanm sa. Lè l wè zanmi ap fè, zanmi ap ba l ti pawòl, se zanmi ki vin ap fè edikasyon seksyèl jèn fi sa. Ebyen, pratik lan, se sa zanmi an ap fè a, se li l pral fè tou. Antouraj jèn fi sa pou bokou. Li leve yon kote, tout moun ki nan kay la oubyen tout moun ki ozalantou li, pandan l pa gen edikasyon seksyèl li ki fèt, tout moun nèt gen 50 mil gason, tout moun nèt ap mennen vye vi nan kay la. Ebyen cheri, m p ap ba w manti, lefè ke l te gentan gen yon feblès, sa pral aji sou li, l ap fè bouzen nan vi l kanmenm. Anpil timoun tande byen sa m pral di an. La puissance de la parole se pa bagay pou nou ta jwe avèk sa. Menm nan Jenèz yo chapit premye, vèsè premye pou kontinye, Jezi te itilize la pawòl pou l te fè anpil bagay. Alò la, Labib di tou paran timoun nan li gen otorite sou timoun sa l ba l grandi an. Lè se paran timoun nan w ye mezanmi pou w ap gade w ap leve timoun nan pou kèlkeswa sa timoun nan fè w chè kòm fè chè de poul. Sa timoun nan di w pou w ap gade w ap lanse de flèch avèk sa w ap di. W ap di ou menm ti bouzen w ap soti ou menm gason ap fout ou chòt nan bouda w bouzen. Ou gade figi ti bouzen an ou gade men jwe avè ti bouzen ey ti bouzen. L ap bouzen. Paske ou menm ki manman l, w ap lanse de flèch avèk bouch ou, w ap tolere lòt moun pwononse vye pawòl sou tifi sa, l ap leve w ap yon gwo manman bouzen w ap gen nan kay la. Ya! Twazyèm pwen timoun ki kapab fè yon fanm tonbe nan bouzen se lajan, mank de mwayen ekonomik. Wi. Fanm nan bezwen lajan, li bezwen fonksyone, li bezwen manje, li bezwen kay pou l rete, li bezwen mete bagay sou li, pran swen pitit li, tou sa, epi l chwazi lage kò l nan bouzen. Li pa gen lòt, li pou li menm, se sa ke l wè, daprè li menm, ke li pa gen lòt opsyon, epi lesansyèl pou li menm se lage kò l nan bouzen. Gen fanm ki fè bouzen se pa voulu, ok, li pa deside fè sa, men chose de la vie, problème de la vie fè li lage kò l nan bouzen. Kidonk moun nan pa wè anwo, pa wè anba, se devan l li genyen, li oblije pran devan li, li likide l. Lè konsa, mwen menm pa kritike moun nan, paske moun nan gen vi pa li, si se sa ke l wè li kapab fè, pou l fè, pou l reponn a bezwen timoun li bezwen, li fè l. Alò mwen m ap bay sa ki kapab fè moun tonbe nan bouzen, ok. Gen de fanm se nesesite ki fè yo tonbe nan bouzen. Manke lajan, bezwen manje, bezwen sesi, manke matirite, enfliyans, m sot di tout sa yo la, ya. Men gen de fanm se li menm ki chwazi tonbe nan bouzen. Oh! Manman Bondye papa. Gen fanm nan cheri leve yon bon maten li di m planifye m pral tonbe nan bouzen. Li goute ti jak, wouch li dous. Li goute ti jan, wouch li dous. Li goute pyè, l ap machande de bwa an bwa. Li pa janm satisfè, li pran tèt li lage l nan yon bing bang. Gen de fanm li pa gon rezon valab pou l fè bouzen. Li chwazi fè kaka nan vi l, li fè bouzen l. Chwazi mennen plizyè nèg. Li konn gen ti malere a k vle viv avè l wi. Men li pa wè sa. Fòk li fè bouzen. Ooh! Moun sa li deside bouzen. Li ret bouzen, se pa Bondye ki chanje l l ap mouri bouzen. Wouch! TikTok fò m kite sa. Kote konprime tansyon Jezi. Tansyon monte m.